Alò nòmalman, ou gen yon djaz nan biznis lan ki prefere w? Non, m gen biznis lan ki prefere m. Bon bagay. Men, ou gon atis nan biznis lan tou ki prefere w tou? Mwen gen atis yo ke m renmen. Oh, ou renmen tout atis yo nèt? Jeneralman. Ok. Men ou gon atis nan Etchen Malala ke ou gen pwoblèm avè oubyen li gen pwoblèm avè w? Mwen ka gon atis nan HMI lan, m te ka fon apwòch de li ki pa apresye, ki kapab vin fè l fache. Pa rapò de pale ou pale de li, de fawouchay, kòmsi ou fawouche l oubyen. Pa bliye nèg yo sansib. Ok, yeah, m konnen, m konnen. Ok, men apre sa, ou konnen ke ou pa gen okenn pwoblèm avèk okenn atis nan HMI la? Wi, m konnen m gen pwoblèm. Kisa? Oh, ou konnen ou gen pwoblèm? Yeah. Oh, kòman sa? Ki pwoblèm ou gen Bèda avèk? Jan ou ye konsa, ou gen pwoblèm a moun? Moun gen pwoblèm avè w oubyen ou gen pwoblèm avè yo? Non, non. Mwen konnen mwen gen pwoblèm paske pwoblèm nan pa yon moun. Pwoblèm nan e de. Se pa yon sèl moun ki bay pwoblèm, e de moun ki bay pwoblèm. Ok. M gen dwa fè yon apwòch ou pa apresye. Donk, mwen vin yon pwoblèm, ou vin yon pwoblèm. Gen dwa se mwen ki kòmanse l, gen dwa se ou ki kòmanse l. Yeah, exactement. Donk se de moun ki ba, ki, se de moun ki pwoblèm, pa yon grenn moun ki pwoblèm. Anfèt, e sa yo se vi an menm. E ki kote w ye? Ki kote w ye pou w ap viv sen? Tout kote. Donk pwoblèm nan left and right. Ok, ok. Ok? Men ki pwoblèm egzakteman li ye? Bon, pwoblèm, li gen dwa pwoblèm, li gen dwa yon sètèn apresyasyon, li gen dwa se pa ou l ye, li gen dwa yon pwoblèm renmen, li gen dwa ou pa janm di anyen bon pou mwen, oubyen e pa ou ki te dwe la. Tout pwoblèm e la pou pa la egziste ou pa egziste. Sa w di a gen yon pakèt verite ladan l. Sa w di m la a, men lè sa se avèk yon lòt atis oubyen yon medya parèy ou de travay w ap fè a? Medya, gen de medya ki estime ki kote m sòti, paske m sòti nil pa. Gen atis ki estime mwen pa janm di anyen ki jwe an favè paske pa janm satisfè de sa m di. Tout sa yo men. M pa yon nèg k ap vini, k ap chache amitye oubyen k ap chèche pitye. M pa nan tout sa yo men. Paske tande, koute, m jis vini m travay men. Ok, ok. Vini m travay bro. Sa w di m la. Nan moman sa la, si w ta gon, pa egzanp la, ou ta gon pwoblèm la. Di yo sa cho. Ok. Si w ta gon pwoblèm la nan moman sa la, epi ou ta gen posiblite pou w rele yon grenn moun nan medya a, kiyès li t ap ye? A m gen anpil, m gen anpil. Mwen gen anpil, mwen gen ekip, m kab di an patikilye ekip 4 pa 4 lan. E mwen genyen e sa ki tou pwòch mwen yo. Anplis, mwen genyen, m ka di Didi, Venus, e Hervé Laplante, sa se Ti Jorèl PG, e m gen anpil m ka rele. M gen anpil m ka rele. Ok, ok, m renmen sa, m renmen sa. M gen anpil m ka rele. M gen anpil tou m pap janm rele tout. Oh! Tankou kiyès konsa? Tankou kiyès konsa? Pa gen nèg m pap rele. M pa bezwen site non sa m pap rele yo. Èske m ka site non kèk pyonye m konnen nan biznis lan ba ou? Sa pou site yo w ap di m, sa w pa site yo w ap di m. Oh bon mèt ale. Sa pa gen pwoblèm non. Èske si w gen yon pwoblèm, w ap rele Wilfrid? Non, m pap rele Wilfrid. E si w gen yon pwoblèm tou, èske w ap rele Rigolo? Yes, m ka rele Rigolo. Carel Pèd? Non. Really? Men Carel, entre guillemets, donk, nou gon akò ki rete kalmeman. Ok. Ki pa de, li pa de movè, li pa de bon gou, li pa de movè gou. Nou ka wè, nou salye, nou kapab bay blag, de menm ke Wilfrid tou. Men m ka di m pa p rele l tou. Ou pa konprann? Sa yo se klè. Gen lòt toujou. Mande yo. Mwen moun, mwen. Alò, mwen moun yo ap mansyone yon non la. Mwen moun yo ap mansyone Ti Guy, Guy Wewe. Alò, si w gen pwoblèm, w ap rele Guy Wewe? Jamè. Jamè, le plus grand jamais. Tonnè kraze m m pap fè anyen ankò. Oh, sa k pase? Non, m pa rele Ti Guy. Men sa k pase? Si nan vivan, sa pa de bon gou, nan lamò, li pa posib. Ou pa wè? Kòman sa? Sa k pase? Alò ki relasyon w gen avèk Ti Guy? Nou te gen trè bon rapò. Guy se pitit mwen. Misye se ti zanmi m. Ok. Tigi se ti frè m. Donk Tigi se tout ke sa m te ka di m te ye. Men Tigi se ka dènye moun ke m p ap janm rele. Li pa lòt bagay non. Yeah. Alò pou tout moun sa yo, kòmsi ke li se ti frè w, zanmi w, epi jounen jodi an la si w ta gon pwoblèm. Otreman di, relasyon m avèk Guy te behind, li nou li vin pa egziste, li gon li gen limit, nou kenbe limit lan la. Men se pa anyen, sè ke m ka rive yon kote m wè Guy 20 moun la, w ap di m malelve m pa salye l, li pa salye m tou. Men se yonn nan nèg ke m vle pou Bondye kòmsi pou Guy rete pou mwen pou nou travay. Tankou Guy se Guy se se dine m, Guy se soupe m. Ou wè la se blag wap bay zantray. Kòmsi lè m nan cho. Men apa de sa epi se fini. Yeah. E gon lòt animatè wi, Cho Gogo a. Gogo, Gogo m ka rele Gogo. Men m ka rele l a la dernière minute. Kòman sa? Paske l pa pi pwòch mwen ke sa. Oh, ok, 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 ok. Ok, n ap mansyone yon bagay, blogè yo si n ap koupe pati sa k pase a la, tou pran pati sa m ap pale a la. Gon moun ki fè yon kòmantè ki fè konnen ke poukisa se Ti Guy. Si Ti Guy ap gade live sa, oubyen yon lòt moun ap gade live lan, m konnen blogè lè yo poste l yo ka pran l pou yon lòt jan, nou bay plizyè lis animatè. M konnen gen blogè ki ka pran pati Ti Guy a sèlman, nou bay yon lis plizyè animatè, nou site non Ti Guy ladan l. Alò, daprè repons Pè Da, nou kontinye fè kontinite avèk kesyon an. Ok, guys? So, èske kounye a la, w ap rele Lewa? Si w ta gen yon pwoblèm, ou gen yon moun nan animatè yo, ke w ka rele. Ka rele Lewa, men Lewa ka dènye moun nan. Oh! Sòti m la, bon. Gen bann lòt ki ka gentan vini, m ka pa gentan twò bezwen l. Men Lewa se jwè ekip mwen menm. Ok, ok.